Hello la famille, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Blansico. Sa se yon videyo kijan nou kapab fè aplikasyon nan OneTrack. Byen fasil. Ok. W ap annik al sou Google, epi w ap ekri OneTrack. Li fasil guys. Pa bliye mwen sou tout platfòm yo. Facebook, YouTube, TikTok, Blansico 509. Epi nou klike sou li, l ap ba nou yon paj konsa. Otomatikman li ba nou paj sa, ann gade la. Gade, depi nou swiv videyo guys, n ap ka fè aplikasyon an pou kont nou. Li p ap menm pran nou 10 minit menm. Ok, epi aplikasyon sa, konpayi sa pa vrèman gen gwo presyon fò w pale anglè. Ok. Ou kapab ale nan ofis lan oubyen ou fè aplikasyon online. E lè w fin fè aplikasyon online, ou kapab deplase w al nan ofis lan pou di ou mete yon aplikasyon. Aprè 3, 4 jou, ou ka deplase w ale, di ou mete yon aplikasyon, yo di yo bezwen moun, di ou pa resevwa email pou entèvyou, etc. Ou vini paske ou enterese pou travay. La, ou pral mete ki kote ou ye nan lokasyon an. Li byen fasil guys, byen fasil. Pa bliye mwen sou tout platfòm yo, ok? Sou Facebook, YouTube, TikTok. Blansico 509, menm non an. Al abòne a tout paj mwen yo pou pa rate okenn nan videyo kot travay k ap pran moun yo. Wè la, vwala, ann swiv avè m guys. Li byen fasil. Ekstrèmeman fasil. Si w mete zip code la, ou wè sa pa mache guys, pa fè tèt cho. Wè la, se pou Florida. Si e zip code la w mete ou wè l pa mache, w ap jis al ou mete Florida nan lokasyon an. Epi l ap ba w tout kote k ap pran moun nan Florida yo. Ok, tout kote ki gen warehouse contract k ap pran moun. L ap ba w tout detay. Wè la, premye bagay ou fè lè w fin mete zip code ou, ou seleksyone adrès la, w al mete l sou map ki nan telefòn ou pou gade distans li ye avè w. Ok. Si w apresye travay lan, ou pa gen lòt bagay pou fè ke voye videyo sa yo nan gwoup Facebook, WhatsApp, sou TikTok, tout kote w konnen ki gen moun guys. Sa ka rive ou menm ou deja ap travay, men si w tonbe sou videyo m nan, ou apresye travay lan, pataje videyo a pou yon konfrè w ki bezwen, ki nan nesesite, ki bezwen travay, ki kapab jwenn li pou l fè aplikasyon an. E m ap di w sa, si w ap chache travay, paj sa a se meyè kote pou w vini. Swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, YouTube, TikTok, sou yon sèl non, Blansico 509. Ok. Vwala guys, kounye a w ap chache job ki bon pou ou, w ap verifye schedule lan, orè lan, tout bagay pou gade èske li match. Ok, sa se adrès la m te seleksyone la. Pa neglije guys. Epi kite yon kòmantè pou nou. Wè la ki make apply. Ok, ou klike sou li. Ok, pandan m t ap fè videyo sa, m te tou fè aplikasyon an pou yon moun. Ok, e pou moun m t ap fè l la. La se sou te, ok, la w ap kreye yon account, yo mande w pou kreye yon account avèk yo. An nou swiv. Byen fasil guys. M kreye account lan. Ok, m pral mete first name mwen. Nou konn first name se sa an fransè nou rele prenon an. Depi w respekte tout sa m di nan videyo a, mete aplikasyon an byen fasil. Epi m ap di nou guys, an silans, ban m di nou, ban m fè ti fèzè sa avè nou. Ap wè konpayi sa, depi w fin mete aplikasyon an, yo ap rele w oubyen y ap email ou, y ap mande w pou yo schedule yon entèvyou avè w. Antre nou, y ap di w men ki lè entèvyou a, men ki jou, y ap ba w tout enfòmasyon, men ki dat, men a ki lè, eksetera. Ou ka di ou pa pale anglè, pa gen pwoblèm. Si se espanyòl, men fò w byen pale espanyòl wi, si w di se espanyòl. Si w pa pale anglè, ti kouzen w lan, e nan telefòn y ap fè l. So m pa bezwen di anyen ankò. Lè fini, se pa video call non y ap ba ou, se pa sou Zoom non, se apèl nòmal y ap rele w pou yo mande w kòman w rele, nimewo telefòn ou, email ou, adrès ou. Ok, y ap mande w èske w travay nan warehouse deja, ou mèt di wi. Ok, donk guys, nou gentan konprann. Si w bezwen plis detay, vin sou TikTok mwen, vin sou Facebook mwen, n ap jwenn nimewo WhatsApp mwen an sou Facebook, nou mèt ekri m, m ap reponn nou. Oubyen kite yon kòmantè m ap anba videyo m yo, epi m ap fè nou repons. Ok, nou wè la, m fin mete email, mwen remete email la ankò, epi la yo mande m yon password, la m ap mete password lan. Ok. Guys, travay sa se pou nou m ap fè l. Pou kominote m nan m konnen ki bezwen sa. Anpil nan nou m konnen ki p ap travay men ki bezwen sèvis lan. Se pou nou m ap fè l. Sa pou nou fè, si m te nan plas anpil nan nou k ap gad videyo a, kòman m t ap fè? M t ap fin gade videyo a yon premye fwa. Ok, wè la, yo mande m si yo bezwen m, kòman y ap fè kontakte m, eksetera. Yo mande m nan ki country m ye, m pral mete USA, epi anlè a la, m ap seleksyone sa yo pito, m ap di konsa yo mèt kontakte m pa SMS. Epi la, m pral mete USA, United States. Swiv videyo a. Epi adwat, m pral mete nimewo telefòn mwen. Ban m di nou guys, si w vle fè aplikasyon an vrèman, youn nan pi gwo bagay w ap fè, pran yon telefòn oubyen tablèt oubyen yon computer, gade videyo a epi itilize yon lòt telefòn oubyen yon lòt computer pou w ap fè l pandan w ap gad videyo a. Oubyen gad videyo a de twa fwa. Avan w fè aplikasyon an, gad videyo a de twa fwa. Kounye a la, pandan w ap play videyo a epi w ap fè aplikasyon an. Byen fasil. Wè la, m fin met nimewo telefòn mwen. Ok, epi m fè next. Epi w ap wè siy vè la parèt anba la. Sa vle di li save avèk siksè. Account mwen kreye, kounye a la, m ap tann pou m kontinye avèk aplikasyon an. Guys, byen fasil, guys. Si m te gen yon rezime, m t ap annik download rezime a la. Sa nou rele CV nan langaj pa nou an. Ok? So, moun nan pa gen rezime, m gen dwa di m ap fè l manyèl. So, m annik ale, m annik moute nan ti kwen anlè a, m fèmen l. Kounye a la, m pral mete enfòmasyon m yo la, sa k te gentan la tou la deja, epi m pral kontinye avèk li. Nan paj sa a, se pa anyen ki difisil ladan. Se yon aplikasyon ki byen fasil. Se kisa yo mande w, first name, last name, nimewo telefòn, adrès ou, ou konprann? Pa gen anyen de maji ladan l, guys. Zip code ou, epi gon kote ki make county, guys. Anpil nan nou pa konnen nan ki county n ap viv. Konsèy mwen pou nou, se mande moun kote nou abite an, nan ki county m ap viv. Gen country, gen county. Ok, guys. Tout sa nou wè m chwazi yo, guys. Chwazi yo tou lè n ap chwazi. Eksepte adrès nou. Nou konnen chak moun gen adrès pa yo, chak moun gen nimewo telefòn pa yo, chak moun gen email pa yo. Ok? Donk, lè m ap di tout sa nou wè m chwazi yo, se an fonksyon, pa egzanp, lè yo mande nou ki ras nou, eksetera, èske nou gen yon pakèt detay, but swiv. N ap wè tout sa nou sipoze chwazi yo nan videyo a ke m chwazi. Oubyen, pa egzanp, nou konnen, m pa ka di tout moun chwazi menm non an. La, m ap met adrès moun nan, eksetera. M te jis pran yon egzanp. Men sa se yon, e pandan m ap fè videyo sa, m te tou fè l pou yon moun, guys. Ok, la, yo mande m, m kwè yo mande m kijan m te fè tande pale de travay la. M te mete Google. Ou ka mete Google, ou ka met rezo sosyo, so e pa sa ki enpòtan. Il suffit ke w chwazi ki yon kote. Ok? Epi la m ap fè swivan oubyen next. La gon bagay m pa mete, wè m fè l konsa, gon bagay m pa mete. Depi gon kesyon w pa reponn, ou sipoze reponn, ou pa reponn li, y ap voye di w sa. Ok, m tande k al korije l, epi vwala, m kontinye. An nou gade avè m, guys. So la yo mande m èske m gen plis ke 18 an, m di wi, si m t ap travay pou one check deja, m di non. Epi la m al di yes, ou ka di yes or no. Ok. Ann ale, guys. Moun sa deja ap travay, guys, ok, pou m byen di nou. E vwala. Nan konpayi sa, pa bliye, guys, nou ka deplase apre nou fin fè aplikasyon ladan l. 2, 3 jou apre, annik deplase al nan konpayi an. Epi lè w rive, se konsa w aplike, eksetera, ou wè yo pa janm rele w, ou enterese travay, bay yon ti pawòl, se Ayisyen nou ye. Bon, nou pa bezwen twòp anglè pou sa. Oubyen nou ka al avèk yon moun tou, fè yon moun al avè nou. Ok? Fè yon moun al avè nou. La nou wè se ras nou ye, se black ameriken, afriken, yon bagay konsa. Ok, kijan, si se maskilen ou ye, ou konn sa pou chwazi deja. Maskilen, mal, femèl, se femèl. Vwala, nou fè next. Aplikasyon an prèske fini wi, guys. La yo mande m si m pwoteje ba yo veteran, m just di no, I'm not, ok. M fè next. Aplikasyon an prèske konplè, la m agree, bagay sa yo. M konfime kòmsi te konfime, epi m fè vwala. Mèsi guys, la aplikasyon an sanse fini wi. Premye pati an fini. Ok, kounye a ou jis ap tann email. Mèsi guys, al swiv mwen sou Facebook, TikTok, YouTube, ok, epi pataje videyo m nan tanpri guys, kite kòmantè, kite yon j'aime, whatever guys, pataje yo, ban m love lan. Si w pa wè videyo m yo ankò, se paske ou pa abòne avè m. Ni sou Facebook, ni sou YouTube, ni sou TikTok. M renmen nou, m ap toujou lage bon jan videyo pou nou nan tout kote m konnen k ap pran moun. Si nou swiv mwen sou YouTube guys, whatever kote nou swiv mwen, n ap jwenn anpil lòt aplikasyon ke m fè videyo konsa, n ap ka mete aplikasyon pou kont nou. Pa bliye, si w Etazini, ou pa ka pa travay. Paske bil yo anpil, chaj yo anpil. M konseye nou swiv mwen epi n ap kapab chache travay guys. E m ba nou garanti. Tanke w mete aplikasyon, se tank ou gen espwa e w sipoze jwenn yon kote rele w. Babay.